Pou m kòmanse, m ap di w, m ap toujou kenbe. Ah, I'm so sorry. Kòman w ye? Mwen anfòm, mèsi, e ou menm? Mwen anfòm, e bon, nou te sipoze pale sa fè kèk tan, men bon, ou la depi yon bon ti tan, nou pa janm pale, gade kote nou vin rankontre. Se yon plezi pou nou gen w sou platfòm Guy Wewe Radio a e pou nou gen w sou Red Carpet, Move Rankont, kon film ou jwe ladan l. Mèsi, Wewe, mwen menm tou, se yon plezi pou m nan mikwo Guy Wewe. Alò, Jenny Queen, ou la Ozetazini depi yon bon ti tan. Se pa de sa nou pral pale fòseman, men ou se youn nan moun tou ki toujou patisipe nan aktivite sinema depi avan menm ou te rantre isi. Jodi a, aktivite, avanti w la ap kontinye, ou nan Move Rankont. E ak ki santiman e kòman ou te jwenn envitasyon pou patisipe nan pwojè sa a? Guy Wewe, pou m byen di w, mwen te vrèman kontan lè yo te rele m sou pwojè a, malgre se pa t yon bagay ki te fasil pou m te asepte, but staff la te arive konvenk mwen, mwen te asepte, m vin pa regrèt ke mwen te patisipe nan pwojè a, e se toujou yon plezi pou mwen pou m ap fè sa m renmen, pa vre? Donk, se toujou yon plezi pou mwen lè yon moun rele m sou yon pwojè, se paske yo wè yon talan nan mwen menm, se paske talan m rive sou moun yo ki ka fè yo rele m nan yon pwojè. Donk, se avèk yon kè kontan ke mwen te asepte pwojè a. Alò, kesyon sinema, se yon bagay ki te toujou enterese w, se yon bagay ou te wè tèt ou ladan l pa rapò a karyè? Si wi, sa pa anpeche ke ou antame yon lòt karyè DJ. Wi, wi, sinema se yon bagay ke m renmen anpil. Mwen nan sinema depi 2015. So, m ap lite. Dizon m ka di mwen prèske gen 11 an karyè, ou konprann? Donk, sa pa fè efè sou tranzisyon ke m fè an, paske m renmen tou lè de, m renmen sinema e m renmen DJ a tou an menm tan. Si m pa t renmen DJ a, m pa t ap fè l. Men m ap poze yon kesyon pa rapò a lè w te Repiblik Dominikèn, ou t ap viv, sitiyasyon yo pa t toujou fasil pou Ayisyen de manyè jeneral, donk ou se yon Ayisyèn, ou petèt sibi tou. M ap mande tèt mwen, tranzisyon sa, èske se pa yon mwayen pou te eksplisite tèt ou e jwenn plis opòtinite, paske sinema, se si ou te un peu kwense an Repiblik Dominikèn. Jodi a ou Ozetazini, èske chanjman ki fèt yo, w ap kontinye kòm DJ e egalman kòm aktris? Pou m kòmanse, m ap di w, m ap toujou kenbe, ah, I'm so sorry. M ap toujou kenbe tou lè de, ni DJ an, ni actress lan. So, lè m te Repiblik Dominikèn, mwen te toujou ap act, toujou fè movie. Donk, sa pa t difisil pou mwen. Donk, mwen te wè nan mwen menm yon lòt talan ke, ok, Guy Wewe, nou tout moun ka wè ke mwen se yon jèn fi ki trè nice, plen kapasite lakay li pou fè anpil bèl travay nan kominote ayisyèn nan. Donk, mwen te deside di ke m ap fè yon tranzisyon, men tranzisyon ke m t ap fè a, se yon bagay ke m te renmen, m te anvi fè. Se pa t yon bagay kòmsi foli fè m al fè l. Mwen te anvi DJ a, m t ap swiv plizyè DJ k ap DJ, mwen toujou ap swiv, m di waw! Ou santi te manke yon fanm tou k ap fè koze nan sans sa. Wi, te manke fanm tou nan domèn nan. Ok, m di, donk, kòm mwen pa gen fanm, anplis mwen renmen domèn DJ an tou, m renmen jan, kòmsi m ap gade lòt nasyon fi k ap DJ, mwen anvi antre nan domèn nan, epi mwen eseye, but kanmenm n ap pèse ladan l, ou konnen, pa gen anyen ki fasil, but n ap rive kanmenm. Vwala. Alò, ou la aswè a, ou te di m li pa t fasil pou w te jwe. Kisa k te rann difisil patisipasyon w nan Move Rankont? Ou pa t vle fè Move Rankont? No, se pa sa. Nan film nan? No, se pa sa. Ah, wi, wi. Ah, ou pa, m t ap swiv entèvyou la, wi, wi, ou pa fè l pa. M pa bliye w tou. No, se pa pou sa. Lè mwen te nan DJ a, mwen te di ke m ap fè yon ti poze nan sinema pou m ka kòmsi Focus sou karyè. Wi, focus sou karyè DJ, DJ an, but lè yo te fè apèl lan, li pa t fasil pou yo te konvenk mwen. Prè de inè de tan nan apèl, ap pale avè m pou yo konvenk mwen, mwen te vin arive asepte, men se yon bagay ke mwen te poze sou li vrèman. Ou konprann? Alò, se pa paske ou te gen yon enkonvenyan kèlkonk, se paske ou te gentan pran desizyon pou pa t twò fokis sou sinema ankò e fokis sou karyè DJ ou. E pou m ka di, karyè DJ a, m ka di l, pa rapò a sa m konprann, men non, isi a, e ki se yon gwo opòtinite pou ou, e ka pèmèt ou eksplore talan w plis. E jodi a ou la, èske ou santi w ap viv rèv ou, sa w te swete, sa w te vle, sa w te wè kòm opòtinite an etan an Repiblik Dominikèn? Bon, m di w, Wewe, tout moun konnen pa gen anyen ki fasil vrèman. Pou m ka Jenny Queen sa ke mwen ye jodi an, sa pran m nenpòt 11 an. karyè, ou konprann? DJ mwen pa ka met nan tèt mwen ke Jenny Queen pral pèse yon sèl kou. Se peu à peu m ap pèse, ou konprann? Donk, m ap fokis, m ap travay plis pou m wè sa m ka pote nan DJ a. Mwen gen yon staff ki trè solid avè m, ou ka wè sa, Wewe. Mwen toujou nan gwo festival, ou ka wè sa. Donk, si yon moun pa gen staff dèyè l, ou pa ka fè bagay sa. So, m ap travay plis pou m pèse e m ap rive. M konnen bagay yo ti jan tòf, e sitou se premye fwa n ap pale, n ap pale nan yon kad, m sot te gentan konnen w pral pale avè m, ou te prepare tèt ou depi nan machin. Men m ap kite w antre paske m konnen gen anpil fanatik ki bezwen wè w, gen anpil moun ki t ap tann ou tou epi fim nan deja kòmanse. M pa konnen sa w ap di moun yo ki poko konprann, ki poko wè sa k pral fèt la, oubyen sa k gen pou anvi wè l. Kisa w ap di moun yo pou film sa, sitou MC Bob? M ap di, pwodiksyon MC Bob la, se yon pwodiksyon ki la lontan, k ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. Tout moun konnen ke MC Bob, se pa premye fim ke l ap fè. Donk, lè l te arive rele m sou pwojè a, mwen te, malgre m te ezite, but mwen te vin arive aksepte, men m ap di tout moun, malgre m poko gad fim nan, non, non, wi, wi. Se menm jan m pral gade avèk tout moun, wi, ou konprann? So m poko ka opine. Men ou panse ou fè, daprè ou bay tout ou menm ou fè yon good job. Sitou yo mete m nan wòl mwen ki se wòl bandi, wòl sa. Ou renmen wòl sa, ou bandi wi? Yeah, m renmen jwe wòl sa anpil. M renmen jwe wòl sa anpil, wi, wi. Donk, m si e sèten ke m boule wòl sa. Voilà. Antouka, mèsi Jenny Queen, se te yon plezi pou nou t ansanm. M ap kite w rantre epi al bay fanatik yo love ki yo menm anpil nan yo vini. Men yo mouri tou wi. Mèsi e m ap salye tout fanatik mwen ki pa ka fè deplasman k ap gade m an dirèk la. M renmen nou anpil, kontinye sipòte m, se aktris pa nou an Jenny Queen. Voilà.